Medam, Medmwazèl e Mesye, bonswa. Mwen se Jean Beliard Lucien. Byenveni lan emisyon Kafou Lakay. Kafou Lakay se yon emisyon ki santre sou reyalite sosyal ak politik anndan peyi Dayiti. Kafou Lakay prezante pa Hans Roi e mwen menm Jean Beliard Lucien. Jodi a nou pral chita sou kriz politik anndan peyi a. Anpil Ayisyen ap viv avèk yon kè yo sou biskèt, si m mete yo konsa. Èske zonbi ap file l ale? Èske lapèsonn pral di babay? E se la tout kesyon an. E anpil sispens ladan ni. Pou nou antre lan detay e konprann de plis an plis reyalite sa a n ap viv lan peyi a, Hans Roi ansanm avè m ap di nou bonswa. Bonswa Hans. E bonswa Belia, e ankò n ap salye tout oditè avèk telespektatè k ap gade nou jodi a, k ap tande nou. E nou ankò nou swete ke nou pral omwen e fè sa ke nou fè deja yo, Belia, se leve deba a, pèmèt ke moun yo kapab reyèlman mye konprann sitiyasyon yo e an menm tan tou pou yo pwovoke plis kesyon ke nou menm n ap kapab gen pou nou trete e jere pandan n ap vanse. Bon, an efè, Hans, se yon travay ki merite fèt. Anpil fwa, gen moun ki, nou konn wè lan lit lakay avèk anpil foug. Men, pa gen ase de vektè ki pou dirije yo. Gen moun ki bokou pi byen chita, yo chita sou, yo byen andoktrine filozofikman. Moun nan, lè l ap atikile yon pwoblèm nan, ou santi ke moun nan, li konprann tenan e aboutisan. Men gen moun avèk tout bòn fwa yo, yo senpleman ap konte seryezman sou bòn fwa lòt moun. Alò, lidè yo, moun ki gen levye a, yo pa konprann souvan kisa ki mekanis ki sa k ap rale kòd chak moun lan sistèm nan. Pa egzanp, nou gen kesyon de yon moun ki lan boujwazi, pa egzanp. Yon moun ki lan politik la. Pozisyon yon seri de moun sou echikye politik la. Diferan pati politik, sa chak pati politik sa reprezante. Ou gen dwa wè, ou al jwenn yon moun ki petèt nan Konakòm, li kapab atann nan Konakòm pozisyon yon moun ki, pou yon egzanp, nan Pitit Desalin. Ou wè, sa, se de apwòch politik, menm si tou lè de, de moun ki nan de blòk diferan. On nèg ki, pa egzanp, lan boujwazi a, ou konn lan boujwazi a, ou pral jwenn de nèg ki plizoumwen pwogresis pa rapò a yon lòt, e ki ka gen yon lekti diferan de reyalite a. E m ap pran yon egzanp senp, Hans, yon mesye, yo voye yon videyo ban mwen, youn nan boujwa ann Ayiti yo, ke yon manifestasyon sène, epi yo rale chenn nan kou misye. Misye pèdi chenn li, epi misye monte ap pale kijan, kòman lapolis fè kite mesye yo rive kote yo rive a. Paske depi lontan, yo toujou kenbe yo nan Dèlma 75, yo pa kite yo monte. Yo toujou kraze yo la. Kòman fè kite yo monte jodi a? Alò, w ap gade mesye a k ap pale, epi lè l fini, lè bagay la, l ap eseye rasyonalize, kenbe kote bagay la sòti nèt, epi li lache yon mo, m pa ka menm ka di nan mikwo a. Ou wè, finalman, moun. Fòk ou bay yon bagay ki omwen apwopriye. Oubyen istwa ap pèdi. Si w ta vle, si w ta vle, sa Ayisyen ta ka di w, l ta di moun yo, pou m mete l nan tèm sa, ale nou vouzan. Ou wè, alò e pa sa l di. Men gen de mo m pa ka pwononse nan mikwo a. Alò, se reyalite a. Fòk ap chak, e pa tout moun ki nan espas politik la ki gen kapasite pou dekòtike, m t ap di yon zanmi ta fè yon MRI nan sistèm nan pou ta di moun yo konsa, bon, men sosyete a. Men chak pyon sa yo jan y ap deplase, e men ki jan yo vin, kote yo vin enbrike youn ak lòt. Men si w pa eklate li, ou pa ka gen yon lòt ankò. Yon lòt fòm de rapò nan sosyete a. Ki jan w pral pwodui yon lòt rapò? Ki jan w pral mete sou pye yon sosyete ki pral ba w yon lòt tip de gouvèneman? Ou wè? E pou kiyès li pral gouvène? Kiyès k ap dirije moun sa? Se tout kesyon sa yo. Lè yon moun ap tande Kafou Lakay, se opòtinite ou gen espas de refleksyon sa a ke w genyen pou w kapab analize sitiyasyon. Jodi a, Hans, nou tande sa k pase nan peyi a. Anpil aktivite. Yè, Asanble Nasyonal fèt. Semèn nan, bri ap kouri, Kaplim, yo mande l demisyon ni, li gen lè te antre lan mawon pou l pa bay demisyon. Bon, finalman, gen lè se te plus de peur que de mal. Men m kè m pa t sote pou Kaplim ditou. Anplis, nou vin konnen Asanble Nasyonal la fèt kounye a, depite yo, dans une certaine mesure, on koudeta an pati anterine. E poukisa yo t ap kouri bri a? Paske yo kouri fè Asanble Nasyonal la, paske ou pral wè kijan politik la enteresan. Gen yon bri k kouri, G8 la rankontre a Martelly, piske gen yon seri de nèg nan G8 la, Martelly santi ke yo trayi l, Martelly di l pral pran yon kominike pou l anile tout eleksyon. Sa ke Martelly pa gen okenn pouvwa fè ankò. Se sa. E Martelly pa ka kraze lachanm. Prezidan nan peyi a, ke se ansyen konstitisyon, ke se nouvo konstitisyon, prezidan pa gen dwa kraze chanm. Misye pa ka pran okenn desizyon pou l envalide yon eleksyon ke li pibliye lan Monitè. Wè, gen tout yon seri de enplikasyon legal ki fè, men, sonje, nan politik, se souvan emosyon ki dirije bagay yo, se pa toujou larezon. E sa, travay n ap fè la, egzèsis k ap fèt la jodi a, se pa yon egzèsis ki fèt nan tout emisyon. E gen nèg ki gen posiblite ta fè sa a, men yo fè l nan sans pou enterè pa yo. Paske gen yon seri de nèg ann Ayiti, w ap tande yo, sa m rele les Beaulieu des temps modernes yo. Ou sonje Beaulieu? Oh, trè byen. Bouboul. Bouboul, Bouboul. E k ap pran pòz yo, e poutan, se yon fason ke y ap pozisyone yo pou pòch yo, pou yo toujou gen bon rapò ak pouvwa. Bon, sesi di, ann ale lan ti envantè rapid de sa k pase semèn nan. E bri demisyon Kaplim, e Asanble Nasyonal ki fèt, traktasyon k ap fèt pou prezidan an ranplase yon premye minis, ke l bezwen se li pou jere siksesyon ni, pou l gen yon mo pou l di ladan l, e diferan lòt faksyon yo ki pa janm rive mete yo dakò sou yon pozisyon komin, e finalman nou vin wè se politik politisyèn k ap fèt, kote ke chak moun gen yon kote Washington Post ap rale pyon pa yo, ap di w se René Préval ki ta tounen vin fè kwa. Pou René Préval, nou genlè bliye se René Préval ki ban nou Martelly. E talè, si yo tounen a René Préval, yo mèt tounen a Gayo. Se pou tounen a Gayo Dorsainville. Se menm bagay yo. Kounye a, w ap gade Hans, bon, m pa vle bay opinyon mwen, pou wè jiskaprezan, pa ka gon konsensis ki degaje sou nesesite opozisyon ki di tèt opozisyon pliryèl la vin prezante yon altènans, yon altènativ klè, menm si yon bagay pirman egoyis wi, men yo pa rive fè l. Alò, ban m ba w lapawòl pou bay dizon pa w ladan l. Bon, e vrèman, nan sa w di an ki yon grap, se pa, se yon volim aktivite k ap fèt anndan yon sosyete vrèman ki gen kont pwoblèm li. So nou klè sou sa. Sou, ann pran youn nan bagay ke w mansyone yo, kote ke opozisyon an poko arive, pa arive prezante yon altènativ konkrè, e sa ke anpil moun ap rele yon feuille de route kanmenm ki endepandan de Martelly e ki kapab anbrase de diferan sektè, ke m panse ki ta ekstrèmman enpòtan. Men m panse sa ke l ba nou, se ke an grann pati, sa ke n ap swiv, sa ke nou wè anndan sosyete an, menm jan ke w fè entwodiksyon an la, se ke reyalite an, se ke li pi fasil pou ap reyaji, pou ap eseye bloke, pou. w ap eseye detwi yon bagay ki bon oubyen pa bon, nan ka sa yon bagay ki pa bon, ke konstwi yon bagay ki nouvo. Paske nan reyalite, fòk ou kapab fè lè de. E se la ki pi gwo challenge nou, etan ke yon kominote, yon peyi, e se kòman leve defi sa a. Sa vle di ke negasyon an, wi, men lè w sòti nan negasyon an, èske kounye a ou kapab prezante pou di, gen de bagay a kou tèm ki esansyèl ki dwe fèt, sa vle di jwenn yon bagay ki anglobe tout diferan sektè, sitou w ap gade poukisa ke w ap fè l, paske w bezwen eseye ap met sou pye yon jalon ki ekstrèmeman enpòtan, se kòman kòmanse e rekòmanse konstwi yon mouvman demokratik. Se ki ekstrèmeman enpòtan. Paske gen yon wot mobilizasyon ki fèt anndan peyi a, E mobilizasyon sa a, li enplike enjerans amerikèn nan, li enplike e sa n ta di kominote entènasyonal la, so ki fè ke nan yon sèten sans, gen yon teren fètil k ap jèmen. Men, an menm tan tou, nou konnen ke reyalite Ayiti an, sa vle di ke yon peyi ki pa gen ase, sa w ta rele, gon konstriksyon òganize, gen yon vizyon ki klè, enben de ce fait, tout bagay yo, yo gen yon kou dire, se ki fè ke se sitiyasyon sa a ki fè ke Martelly kapab ap fè jwèt l ap fè a, paske l ap depanse kòb, l ap itilize kòb Leta a kòm kòb prive li, so kòb ki sòti aletranje yo kòm kòb prive li, e de ce fait, ki pèmèt li ap fè mannigans ke l ap fè yo, but avèk tout sa, Tout bwi k ap kouri la a, se ke popilasyon an li menm, nou konn sa, popilasyon an mobilize e popilasyon an pare pou l di, dimanch, fòk ou sòti. Manifestasyon fèt yè, nan Hinche, fè manifestasyon fèt, manifestasyon, plizyè manifestasyon fèt, ki deja ap prepare pou ap di, dimanch 7 fevriye a, fòk Martelly ale. So, nou te, youn nan bagay ke nou gade Beliard depi kèk tan, so ki fè ke pou m rete la, se ke se toujou pi gwo, sa n ta rele mòn pou nenpòt mouvman demokratik oubyen nenpòt mouvman k ap fèt oubyen nan sitiyasyon sa yo, gwoup G8 sa, se kòman pou l sipase sa w ta rele limitasyon pa l. Paske nan tout sitiyasyon, ou gen yon limitasyon di moman ki afekte w e se konn kòman ke w pral depase l. So se konsa ke mwen, mwen ta gade kesyon sa a. Bon, e Hans, m tande ou trè byen, ki jan ou fè analiz la sou diferan faksyon ki anndan sosyete a, jan ou menm ou li, ou viv li, sa pèp la di ladan li. Men, ou santi ke, m ta renmen tande pa egzanp, apresyasyon sou lefè ke pa genyen yon reyèl antant ke nèg yo jwenn, paske lè yon pèp nan lari, pèp la nan lari an gran nonb. An gran nonb. Se pa yon bagay fasil pou jwenn sa fèt. Nou konnen moun ki lan lit politik, kijan l difisil lè w ap mobilize moun sou yon lide, lan yon batay pou jwenn moun ki santi yo idantifye avè l, ki pran lari e k ap kouri risk. Paske moun k al lan lari a, se pa lan piknik l ale. An n chita lakay mwen ap tande, y ap bay pakou manifestasyon, m di, kò manman. Sa se de veritab maraton. On moun k ap sot Sen Jan Bosko, k ap pase Lasalin, k ap monte Dèlma, k ap al Petyonvil, k ap desann vin devan Chouchannmas. Moun ki konn Ayiti konnen kisa sa vle di. E nou pa pale de moun k ap manje byen maten, midi, swa. N ap pale de moun ki vrèman, lè yo pran lari a, n ap tande y ap pale, k ap afwonte fòs de represyon ki anndan peyi a. W ap gade jenn gason, jenn fi k ap pale a polisye yo, k ap di yo sa k nan kè yo. Se pa. Non, se pa yon blag. Se pa yon blag. Se pa yon blag. Yo ka pran yon kout fizi nan men polisye a, Y ap pran gaz lakrimojèn, y ap ba yo dlo sal, dlo chimik. Sa, e yo pa janm dekouraje. Lè w rive mobilize on pèp nan sans sa, e jodi a ou rive nan sitiyasyon la, kote w ye a, lidèchip nou pa kab transande pou n ba l on direktiv klè, pou n ba l on altènativ, kounye a la, pou l ap mache nan lari a, l pa konn poukisa l ap mache. Pou l rive jodi a la, pou l vin tande moun ap di l ke se René Préval, se Jean Bertrand Aristide. Sa di ke nou pa fè on pa nan lit lan. Pa fè on pa. Sa se on bagay ki grav, m ap mande, èske mesye yo kalkile enpak altènativ sa a pwopoze a? Sa w di an, se sa. Ou wè sa w fè a, dayè, se kon on moun ki gen kon on tep, on bagay ke w ap mezire, w ap mezire fyèl moun yo, w ap mezire detèminasyon moun yo, w ap mezire mezi, sa yo ta rele kapasite moun yo pou yo di non, pou yo batay. Se on gwo, e se on gwo faktè. E tout lidè k ap, ki tout sòt de moun ki nan lit, fòk ou ka mezire sa. Si w pa ka mezire sa, ou pa ka vanse. Paske nan yon sèten sans, ou pral pèdi li. Paske si w gen yon bagay ke w gen yon aki, epi w pa trete l byen, ou pa ka jere l byen, w ap pèdi l. E se sa k ap fèt. Se ke nan yon sitiyasyon, se ke fòk gen yon platfòm ki te sòti klèman. E nou te pale de sa, se ke li minimòm fòk gen yon platfòm. E platfòm nan, ke yo vle l ou pa, fòk li gen yon konfyans pou, fòk Moïse Jean Charles gen konfyans nan Jude Célestin, fòk Jude Célestin gen konfyans nan Moïse Jean Charles oubyen Maryse Narcisse, oubyen kèlkeswa nan gwoup 8 lan, fòk yo gen yon sòt de, fòk yo di, an nou fè pa sa yo ansanm. Paske tout tan ou pa ka fè pa sa yo, sa k pral rive, ou pral patinen. E pandansetan, pandan w ap patinen an, moun k ap sòti avèk anbasad amerikèn k ap voye moun, John Kerry k ap voye Kenneth Martin k ap fè tèl bagay, yo menm, y ap pati avèk yon plan. Yo pral di w men sa, men kounye a, w ap oblije ap reyaji sou sa yo. So, reyalite an, se ke sa se nivo lit lan tou, pa vre? Se nivo lit lan, se yon refleksyon de, sa w ta di, men kote nou ye. Men kote nou ye. Paske radyografi an montre ankò pou la plizyè fwa, se ke pèp lan, li devan, li devanse moun ki sipoze devan l yo. So pèp lan gentan devan, so kounye a yo menm yo oblije ap eseye atrap mouvman pèp lan, sakrifis pèp lan, tout enèji l ap bay, detèminasyon pèp lan. Epi kounye a, pou yo di, fòk nou adapte nou wi vit la, fòk nou fè ajisteman. E se sa k ap fèt. E sa vle di ke anpil nan lidè sa yo, se son, yo toujou an aryè des événements, e se le gwo pwoblèm ki gen an Ayiti. E se pa an Ayiti sèlman, men nou wè li manifeste an plizyè fwa an Ayiti, e gen plizyè rezon pou sa, ke nou ta kapab menm antre pou nou fè yon bon gade kòman se fait-il ke sa kontinye ap rive. Bon, se kesyon sa w poze a la, m panse w te mèt tou rantre ladan l, wi. Paske maten an ou te pataje avè m on lekti, on lekti de jèn k ap reflechi anndan peyi a. E lekti sa pou mwen menm, li enpòtan. Li pa yon echantiyon de kijan jèn reflechi anndan sosyete a. Non. Misye deja depase. Se ta deja yon pakèt bagay. Se sa. Men sepandan, nan kad yon travay dan yon lekòl san mi, e kankou jan de emisyon sa k ap fèt la, kankou yon seri de lòt emisyon m swete ki ta fèt lòt kote, gon travay dandoktrinman, dedikasyon. M di andoktrinman, m retire l menm kote a. Wi, wi, m dakò. Tèm sa fòk nou pran l. M retire l menm kote a. Konsyantizasyon. Konsyantizasyon. Pou edike moun yo, pou yo konprann e kote yo kanpe la a, ki enterè chak gwoup moun ki ladan li. E m ap gade kijan sosyete a, menm pwoblèm li genyen l pè poze l. Kisa m antann pa pwoblèm nou genyen nou pè poze l? N ap gade Ozetazini, si n sòti nan epòk sa yo rele le Fordisme, kote ke lè yo di Fordisme nan se yon peryòd kote nou antre nan yon faz de revolisyon endistriyèl, de gwo kapitalis ki gen lajan, moun k ap travay pou yo, yo di fò moun sa a gen yon ti kras nan richès mwen nan. Fò l jwenn yon bagay tou. Fò l ka kouri yon Cadillac. Fò l ka kouri yon Chevrolet. Fòk li gen yon pouvwa dacha. Fò l gen yon pouvwa dacha pou l kontinye pèmèt sistèm nan repwodui tèt li. Repwodui tèt li, sa se nan faz, premyè faz devlòpman endistriyèl la. Se sa. Wè, lò kapitalis la gen plizyè faz ladan l. Wi. Kounye a, lè moun nan kòmanse fin pwodui, tout moun nan sosyete a konn gen machin, sa k pral pase? P ap gen machin ankò. Fò gen machin lòt kote. Se sa. Fò lòt moun lòt kote achte machin nan men l. Ou wè? E lè lòt moun lòt kote kòmanse ap achte machin li, gen dwa si tout lòt moun lòt kote ap achte yon pakèt machin li, li gen dwa pa ka pwodui machin pou tout lòt moun sa yo. Epi, ou gen dwa wè kòmanse, lè yo gen bezwen, y ap fòme moun lòt kote. Moun ka vin pwodui machin pou yo a meyè mache. Paske lòt kote w ap touche menm, koute menm jan an tou. Ou kòmanse wè kapitalis la li menm, yon fwa l kòmanse nan yon faz dekspansyon kapital la, li pèdi nanm ni. Li pa yon kesyon de sitwayen moun ki nan Detroit, moun ki nan Long Island, moun ki nan Chicago. Se yon kesyon de ki kote dola ap bay plis pwofi. Se sa. Ou wè, lè sa a, nèg yo deja, ou deja atenn yon lòt faz nan kapitalis la. Ebyen, de mèm ke an Ayiti, gen yon faz w ap viv anndan peyi a, fò moun nan konnen kote l ap viv. Moun k ap panse pou l yo a, pa egzanp, lè w sonje an Ayiti, nou te rive lan yon faz kote ke yo di w, bon, monchè, peyi sa a se yon peyi k ap mal panse. Poukisa n ap fè sik isit, kan Ozetazini n ka achte sik la meyè mache? Moun yo di, monchè, o, nou pa, nou gentan mazèt, nou gentan sòt. Kouman n fè pa t gen bagay sa a? Se vre nou si n achte sik la Ozetazini li meyè mache. Se sa mesye yo miwate devan w, yo di w sa yo rele avantaj konparatif. Se sa. Ou plonje, w al nan sik meyè mache Miami, ou plonje, w al nan diri Jean-Claude, se diri Miami a y ap, se sa nèg yo rele nan ekonomi on dumping ekonomik. Sa di ke kote ke diri k ap fèt Arkansas a, se yon diri Leta bay fèmye a lajan pou l pwodui, li ba l mwayen kounye a pou l vann diri sa a nenpòt ti kòb deyò paske l deja, fèmye a deja fin touche sou pou diri l la. Tout sa l jwenn anplis se adisyon. E piske lakay li, li gen yon sirpwodiksyon, lakay li pa ka manje tout manje a, yo bezwen yon kote pou y al lage l, se sa yo di pou y al donp li. E yo donp li a yon meyè mache, o premye abò, se la ki pi enteresan an. O premye abò, yo donp li a yon meyè mache. Pou ka jete pa w la. E pou, kounye a, yo fin kraze sistèm pa w la. Wè, yo jete l, ou fin kraze sistèm de pwodiksyon lan. Kounye a, vant ou nan men yo. Yo di, bon, ti a pa, m te konn ba w diri a 15 dola sak, men li pa vann 15 dola sak ankò, non. L monte. Ou konprann, kounye a, se 35 wi pou vann li. Oh! Tout kòb sa a! Sa w ka fè? Ou pa gen diri lakay ou pwodui. Epi kounye a la, vant ou depann de yo. E anplis, sa m toujou konn ap fè de diskisyon yon seri de nèg ki nan ekonomi, m sonje epòk m te ap pran kou ekonomi konpare avèk yon pwofesè de comparative economics. Misye, m konn fè tout klas la, Hans, a men m anlè, pwofesè a pa janm reponn mwen. Pa janm gade m menm nan klas la. Poukisa? Paske m di, bagay etid konparatif sa a, se yon fo lide li ye. Se pou n gade l pa etap. Nan premye etap la, etid kòmsi pri konparatif yo, yo pi bon. Vre. Men, yon fwa ke kounye a, etap sa a pase, ekonomi an fin dezartikile lakay ou, yo fin kraze tout sistèm de rezistans, de reponn ou, kounye a, ou vin kreye yon pwoblèm lakay ou paske ou vin gen yon bezwen an deviz ou pa t genyen lakay ou pou enpòte manje. E si lan peryòd de avantaj konparatif la ap fèt la, ou fè tranzisyon vè lòt pwodui a, si w pa gentan devlope yon ekonomi ki pou pèmèt ou gen mwayen ki pou al fè enpòtasyon, sipòte enpòtasyon pou al fè a, ou chire ou pa ka koud. Paske, non sèlman ou vin gon kreye yon bezwen an deviz, epi kounye a la fò w ap retire, si ou pa pwodui ase nan ekonomi w lan, peyi ba w pa ase fò, kounye a ou pral antre nan yon sik, se sibvansyone, 1, Leta pral sibvansyone enpòtasyon an, pri, presyon ou vin mete sou mas monetè lakay ou a, pou jwenn lajan sous an deviz la pou enpòte a vin pi wo. Se sa. Valè lajan w lan ap chite, kidonk w ap, ekonomi w lan vin pi apovri e ou vin pi afame. Se sa. Paske, alò, lè m ap devlope tèz sa a, misye di, m ta renmen, defen Asikoglo, m ta renmen ou ta di m w ap fè yon PhD, ou jwenn yon pwofesè k pral siyen tèz sa a pou ou. Ou tande, dakò? Right, klèman. M ta renmen ou ta fè yon PhD pou w ta vin di ou gon pwofesè ki pral siyen, ki pral kosyone tèz sa a pou ou. M di misye gen pwofesè k ap kosyone l. M di ou p ap fè l. Men gen pwofesè k ap fè l. Se sa. Ou wè? Alò, men pwoblèm lan, e nou soti yon ti jan pou nou Wi, men kanmenm, li bay moun yon ide de sa n ta di, dinamik ekonomik yo. Paske dinamik ekonomik yo ekstrèmman enpòtan pou moun yo konprann. Menm si se pa yon bagay ki pral bay moun nan yon vi klè de sa k ap fèt, men youn nan bagay ki genyen vrèman, se ke sosyete ke nou gen dwa di ki devan yo, pa vre, ki devan a nivo teknoloji e a nivo de pwodiksyon, enben, se toujou sa ke yo di peyi tyè monn sa yo, vrèman, jan w sot di an, se ke lage kò nan touris, lage kò nan yon seri de lòt faktè, men kite pwodiksyon an pou moun ki fè l pi byen. Kite pwodiksyon an pou moun ki fè l pi byen. So, dan yon sèten sans, se ke ou pa bezwen ap kontinye fè efò pou ap devlope kapasite w, e jan w di an, se ke kontwòl vant ou, li nan men yon lòt moun. E li nan men yon etranje ki li menm gen dwa monte l lè l vle, desann li lè l vle, li gen dwa fè w toto, li gen dwa fè w lalito avè w, pa gen okenn pwoblèm. So, reyalite sa a, m panse se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Yon lòt faktè ankò, se ke an menm tan tou, se menm moun sa yo tou ki kontwole sistèm bankyè peyi Dayiti. Sa vle di ke se yo menm ki pou di w èske w ka fè sesi, èske w ka fè sela, enben se pou ta fè tèl bagay. Se yo menm tou ki gen dwa ogmante sou enflasyon an, nan le fèt ke menm ribrik ki te fè ke yo vini pou yo di w ke ou p ap fè, ou p ap fè sesi, ou p ap fè sela, men yo dwa di w tou ou pa pwodui ase. Ou pa pwodui ase, ou pa yon pwodiktè, ou se yon consumer. So ki fè ke w ap konsome sèlman, ou pa arive devlope kapasite pa w pou defann teritwa w, enben, ou livre w nan sitiyasyon ke nou genyen. So m panse pwen ke w t ap fè a tou, se te pou montre relasyon sosyo-ekonomik yo, jan ke yo menm yo defini relasyon sosyo-politik yo. Se ke si se tip de relasyon sa a ke nou genyen anndan sosyete a, kote ke ki pwomouvwa yon sòt de yon pèp ki afame, yon pèp ki pa gen anyen, enben, sa vle di ke se yon pèp tou, se oubyen li livre pou l toujou ap jwenn e sa n ta rele yon salè ki pa, ki ensiyifyan, oubyen se kite peyi an, al Dominikani, al Bahamas, al Kiba, al nenpòt kote nan, oubyen al nan gwo peyi nan sant yo, al Ozetazini, al an Frans, al lòt kote, paske ou p ap kapab sibsiste nan sistèm sosyo-ekonomik ann Ayiti an. Li pa posib. Hans, m ap ba w yon egzanp senp e anpil Ayisyen ki t ap viv Ayiti aprè 86 pral konprann sa m ap di a. Piske w t ap pale de rapò sosyo-politik, sosyo-ekonomik. Aprè Duvalier tonbe, nou ka sonje te gen yon ji ann Ayiti ki te rele Jina. Yon ti ji sikre, wè. Wè. Kiyès ki konn ap fè l? Li konn ap fèt anndan peyi Dayiti. Li te kreye dè milye danplwa. Li te kreye yon ekonomi, sa efè miltiplikatè de Jina an ekonomi te kreye dè milye danplwa. De sant de pwodiksyon kote yo fè l la, avèk moun k ap vann Jina yo. Se yon ji ki fèt natif natal e se pa t youn nan boujwazi tradisyonèl la ki te genyen l nan men l. Nou pral jwenn Leta ayisyen pral pran dè mezi kote yo pral ouvri vant peyi a pou yo fè yon konpetisyon delwayal a moun Jina yo. Jounen jodi a, Kot Jina pase? Fini, disparèt. Yo ranplase Jina avèk Fanta. M pa gen anyen avèk Fanta, e prezantatris nou isi a non, wè. Gon jwe ki rele Fanta ki sot Trinidad. Yo ranplase Jina avè l. Kote ke yo enpòte ji avèk on sistèm de fiskalite ki bay tout avantaj pou vin kraze pwodiksyon lokal la. Ou wè, swadizan, on kesyon de libre echanj. Epi kounye a, Jina vin pa ka vann sou mache a ankò, paske se yon konkirans delwayal k ap fèt. Epi, men dè milye danplwa ki wiped out. Epi nou konnen ki boujwazi n genyen, se yon boujwazi konpradò, se achte revann. Yo pa fè Fanta an Ayiti, ou enpòte Fanta vin nan peyi a, ou detwi travay, men pou te bay boujwazi tradisyonèl la aksè pou se yo kontwole sistèm de pwodiksyon sa a e de vant sa a. Men ki bò nou ye nan yon peyi. Yon seri de desizyon k ap pran ki pral destabilize yon sistèm. L'exemple de la ASCO klè. Nou retire tout ray ASCO n al vann yo Dominikani pou Dominikani, paske nou pa bezwen tren, sistèm de transpòtasyon. Pa enpòtan. Ou konprann? Nou di ke sik deyò ap vann pi bon mache, men kounye a la, nou fèmen tout izin sik, nou destabilize ekonomi lokal la. Peyizan k ap fè kann pou vann nan, kote sa pral fè ak kann li an? E anpil ladan yo oblije vann ti tè k ret nan men yo pa ka fè anyen an, pou y al pran kann tè. A wi. Wè, ou pral retwouve yo Bahamas, ou pral retwouve yo Suriname. Anpil ladan yo kounye a konvèti, se yo pi gwo fèmye Suriname. Nan tout yon seri de peyi, men jan nou genyen. Men kounye a la, pou nou, nou gen dwa. Nou se dè nouvo veni tou o Brezil. Wè. O Brezil, Chili, se nou ki antre nan pwodiksyon pòm, pwa chilyen an. Ayisyen rèd ladan l wi. Men, kounye a, ann rapatriye kesyon an. Wi. Nou pa egzile, non, men n ap mete l sou, à l'heure actuelle, Hans. Lè n ap pale de yon altènativ ann Ayiti, yon platfòm, nou di sa plizyè fwa isi a, pou nou rive ta prezante yon altènativ pa rapò a depa Martelly, kisa l ta dwe ye? Èske se yon altènativ pirman elektoralis? Si l pa la, Hans, kòman w fè jodi an, pa gen, menm nan lagoch la, m pa tande yon pwopozisyon de yon Leta klè k parèt, ki san dout ap kontraste a sa G8 ap bay la. Men lagoch la dwe gen kapasite, jodi an, pou l atikile yon diskou, prezante yon chans ekstraòdinè pou di men ki sosyete nou menm nou vle, e men pou kisa. Men ki boujwazi nou vle, men pou kisa. Menm si Martelly galvode, gagote kesyon de 1 dola 50 lan sou transfè la. Men menm depi lontan, nan plizyè etid m ap fè, lè n gade ekwasyon ekonomik peyi Dayiti, kisa k toujou ladan l kòm konstan, kisa ki varyab, e ki lòt eleman nou ka antre nan ekwasyon an ki ka chanje dòn nan. E gon varyab yo kontni, yo kenbe l kòm yon varyab diskrè, ki se nou menm, menm avè w, a tout Ayisyen k ap viv lòt kote yo. Kisa m antann pa yon varyab diskrè? Se le fè ke jodi a, nou toujou ap brage se nou voye 2 bilyon dola an Ayiti. Li plis. Wi. Ann si n ap pran antre anndan peyi Dayiti, gade diferan sa yo rele lè gwoup, paske oligachi ekonomik la òganize li. Gen de sektè se pou yo. E chak gen sektè sa yo nan men yo. 2, 3 pousan ki kontwole 70 pousan richès peyi a nan men yo a. Kijan ou kap al antre nan yon konpetisyon a moun sa yo? Mwen menm pou kont mwen an grenn 5, y ap bwè m. Ou mèt antre an grenn 5, y ap bwè w. Yves mèt antre an grenn senk, w ap bwè. Roger mèt antre an grenn senk, l ap bwè. Kèlkeswa moun ki antre an grenn senk, y ap bwè. Men menm jan tou, si nou òganize nou an gwoup pou n di men sosyete ke n genyen, men peyi ke nou bezwen, e pou nou se yon gwoup ki detèminan, fòk nou gen yon fòs ekonomik, e men kijan, men kisa n va chita fòs ekonomik nou an. Sou envestisman dyaspora, men kijan m ap kanalize l. Si gon Leta ki vizyonè, ki di Ayisyen, sou chak moun k ap voye yon transfè ann Ayiti, n ap pran 5 dola sou li. E pa 5 dola taks non. Ou tou imedyatman ou vin yon aksyonè. 5 dola sa yo, sa yo fò w envesti l nan peyi a. E nou mete yon estrikti de patenarya piblik prive avèk de moun ki gen yon sans de responsabilite, accountability, fò yo gen bay kont sou jesyon an. Lan 1 an, nou gen posibilite pou nou devlope yon gwoup ki osi fò pou m kòlte a Meuse, pou m kòlte a Madsen, pou m kòlte a Moskozo, pou m kòlte a tout kalte gwo babin nan peyi yo, paske nou se yon gwoup k ap vo dè santèn de milyon de dola. Ou pa kapab fè l si w parèt se 1 milyon dola w gen lan men w, se 2 milyon dola w gen lan men w. Lè sa n ap chwazi dè sektè pòtè nan ekonomi an pou di men ki bò n ap envesti. N ap devlope fòs nou. Nou gen yon pwoblèm de sekirite alimantè, n ap fè yon envestisman lan sektè sa a. Nou gen yon pwoblèm o nivo dekspòtasyon, nou gen yon mache ekspòtasyon, ann fè yon envestisman la a. Pou lan 5 an, nou kapab an menm pou ogmante ekspòtasyon la nan tèl domèn, tèl domèn. Ou chwazi de bagay imedya ki ka ba w a mwayen tèm e a kou tèm yon fòs politik reyèl. W ap enpòte 400 milyon ze pa mwa nan men Dominikani, ebyen bon, omwen nou ka reprezante 20 pousan nan mache sa a, 30 pousan nan mache sa a. E lè sa a, ou kòmanse apati, bon, m pral itilize yon tèm ki fò, men nou te ka pale yon kapitalis deta. Kote Leta envesti nan patenarya piblik prive, menm si fon piblik la pi fò, nou kòmanse kapab devlope yon vizyon de lekonomi, nou kòmanse genyen yon fòs ki gen yon vizyon nasyonalis, ki separe de koutye sa yo ki sou teren an, kòm boujwazi, e n ap kòmanse devlope yon boujwazi nasyonal. Fò nou rapatriye vizyon de lelit ekonomik la lakay nou, pou nou kòmanse kapab atikile yon pwen de vi ki kapab vin fè pèp la vin gen yon konfyans nan li menm. E se konfyans sa ki efrite, ki fè ke de l'extérieur nous regardons, de l'extérieur nous attendons. Sa se sûr. Alò, yn fwa n ka rive ka fè sa, men se yon baz klè, m ap panse de moun k ap panse de fason dinamik, wi. M pa di se sa m panse a ki pi bon non, men m bay yon egzanp de kisa k ta dwe jounen jodi a. Bon, menm si le plan teyorik, Hans, m akize w kòm yon nèg ki lan. J'accuse. J'accuse! Zola, tounen nan Zola ankò la. Pou Hans, pa ba m yon altènativ klè la. Jwèt pou ou. Bon, e pou n fè yon ti gade sa w prezante an la, ke m panse ki ekstrèmman enpòtan, e avèk finisman ni, m ap kòmanse pa finisman an, sa vle di ke yon kapitalis deta. Bon, mwen panse, e an vi de tout sa ke nou menm nou deja diskite nan emisyon sa a, ke youn nan faktè ki ekstrèmman enpòtan, se yon leta ki vrèman, ki gon yon leta nasyonal e ki gen yon responsabilite pou l pou l ede, paske leta a gen gran mwayen pou l ap kolekte, pou l ap pran, pou l ap jwenn. E sa, nan yon sèten sans, e sitou avèk dè opòtinite anba teren ayisyen an, kote ke leta sa a dwe yon leta ki jwe wòl w ap pale a. Paske youn nan bagay ke neyoliberalis lan eseye fè, paske neyoliberalis lan, il me semble que li ta renmen ke tout moun gen yon memwa kout, ke yo bliye tout wòl ke Leta yo jwe, ke se Leta Roosevelt lan, FDR, oubyen FDR, Franklin Delano Roosevelt, ki jwe yon gran wòl pou l parèt avèk yon gran society, se the Great Society. E sa se Leta ki jwe gran wòl sa. Leta a takse. Leta fè yon gran batay pou l takse lè moun ki pli rich. Li takse yo sou pwofi yo. E l takse yo enòmeman. E dayè, dayè n ap remake menm Bernie Sanders, pou y ap pale resamman, k ap montre w ke sou menm Eisenhower, sou Dwight Eisenhower, kote ki sòti nan aktivite 50 yo, apre gran depresyon ekonomik Ozetazini an, kote ke youn nan bagay ke yo fè, se ke yo fòse sektè prive an, yo fòse sektè boujwa a pou ke yo peye yon pli gwo dèt, sa vle di nan pwofi an, sa vle di koupe takse li pou ede sosyete an jwenn yon elan e nou gen dwa di ke sosyete amerikèn nan, nou menm li atenn yon apoje, sa n ta rele petèt nivo ki pli wo, kote ke pouvwa dacha a, yon moun k ap travay, li gen 4 moun nan kay la, yo gen 2 machin, yo gen yon kay, li pratikman enposib pou fè sa, sèl si w ap fè 500 000 dola oubyen plis, paske sitiyasyon an konplètman ranvèse. So, pou n retounen sou pwen sa a ke mwen menm panse, fòk gon Leta ann Ayiti, men fòk gon Leta ki gon karakteristik nasyonal, fòk gon Leta ki ka ede fè pon sa a, paske devan Leta a, devan Leta a ke nou menm n ap gade la jodi an, se tip de oligarchi sa a ki devan nou an, se yon oligarchi ki antinasyonal. Se yon oligarchi ki anti-ayisyen. Se yon oligarchi ki makonnen kò l avèk sa n ta rele kapitalis finansye an, kapitalis etranje an, sa ki fè ke enperyalis lan, nan yon sèten sans, kote ke enterè l, kou tèm li an, pi enpòtan ke devlopman sosyete a a lon tèm. So, se sa. Paske pèp ayisyen an, kòm yon pèp nwa, li pa bezwen tout bagay sa a. Ann just, ann kontinye itilize l jan n ap itilize l lan, pandan ke li menm, pandan ke l ap detwi pèp ayisyen an, l ap detwi tèt li. Paske si nou ap gade sosyete yo, sosyete an pa osi diferan ke nou menm kòm yon endividi. Sa vle di ke gon òganism ki an plas anndan sosyete an, se oubyen w ap devlope, oubyen w ap viv byen nan kò w, oubyen w ap tiye tèt ou. Ou tiye tèt ou au fur et à mesure. So, y ap tiye sosyete an pandan ke y ap tiye mas lan, men an menm tan tou, se yon fòm de suicide. I mean, ban m di w yon bagay, kiyès ki ta panse sa k pase Filipin nan, kote ke mesye filipino yo, yo deraje epi yo elimine de gran forè anndan sosyete yo. So kounye a chak ane kote ke gon gran siklòn oubyen kòman yo rele yo lòt bò a? Typhoon. Typhoons. Epi sosyete an pa gen dan, epi typhoon nan antre, l ap tiye moun la. Enben, se sa k ap rive Ayiti. Sa ki sove Ayiti jiska prezan, anfèt, se montay yo. Men destriksyon an, li kontinye. Bagay ki vin genyen, mwen menm, m toujou pè lè ke yon sosyete nou pa gen de gran jesyonè, ke n ap ranmase kòb san ke yon pwojè poko byen defini l. Paske depi w kòmanse nan ranmase kòb, gen yon seri de moun, zye yo vin bokou pli gran, men yo vin bokou pli long, e yo pat yo vin bokou pli epè, pou yo wè kòman ke yo pral fè. Apeti yo ogmante tou. Apeti yo ogmante enòm. Paske de pli zan pli w ap pran, w ap grandi. So ki fè ke faktè sa yo ekstrèmman enpòtan. Men li enpòtan ke aspè ke w prezante a, e pou ke omwen kominote a, dayè se youn nan bagay ke menm nan gwoup ke nou menm mwen te pale w lan, e gwoup ki rele tèt li yon sèten Fwon Ini, ke yo menm y ap gade kòman itilizasyon sa a, alò yo menm yo gade l sou yon lòt aspè, e se kòman n ap gade l sou 2 bilyon oubyen 2 milya de dola k ap antre an, kòman nou pral itilize l? Non, se pa paske kòb sa a se pa kòb pa w, w ap di kòman w pral itilize l, se kòb ke w ap bay. Men, jan w di an, yon kòb gen dwa, ou gen dwa fè yon alokasyon de 1 dola 50 lan, 2 dola, 3 dola, lè ke w gen yon sosyete ki li menm ou gen omwen yon sètèn konfyans. E se la le pwoblèm ki an Ayiti, se ke konfyans lan, li pèdi, li disparèt. Se ke chak fwa ke nou gen yon sosyete ki, oubyen yon gouvènman a la Martelly ki parèt, li senpleman ankò montre popilasyon an ke nou poko arive pwodui a nivo sosyetal okenn fòm de gouvènans ki gen yon karakteristik, pa sèlman nasyonal, men imen, ki gen yon karakteristik. Sa vle di ke nou gen dwa wè yon peti espas avèk Dumarsais Estimé, ou gen dwa wè yon ti, an di yon ti limyè avèk Dumarsais Estimé. M ta renmen di petèt yon ti bagay pou Aristide, men se sitou reyaksyon popilasyon an. Sa vle di ke avèk yon moun ke yo epwouve, popilasyon an netwaye peyi an, popilasyon an fè Pòtoprens vin nèf, yo pentire avèk kòb pa yo, yo pran yon seri de inisyativ. Sa vle di ke pou yo fè yon renouvèlman. Yon volonte nasyonal de chanjman. Volonte nasyonal. Se ke anndan pèp lan. E pa Pòtoprens non, mwen di nasyonal. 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 Anndan pèp lan, gon swaf pou sa. Men swaf sa a, nou poko kapab, li poko kapab materyalize pou nou gon sosyete kote moun nan, Ayisyen an, yo trete li, yo ba l valè ke l dwe gen. E se gwo pwoblèm ke nou gen, Beliard. Sa vle di ke, pou mwen menm, se ke èske nou arive reyèlman kreye, konstwi yon nasyon? Bon, sa se yon gwo kesyon w poze a. Ann pran yon sitwayen lambda. L ap pale w de nasyon ann Ayiti. Li pa konn sa l ap pale a. Pou li, Ayisyen, nasyon, depi w se yon peyi, ou se yon nasyon. Se sa. Ou wè? E fò w kapab. Men m ap tande yon moun ki te premye minis, m p ap site non ni, ki ap itilize de fason entèchanjab peyi, nasyon, ou konprann? Se de fason dwòl e dan dè kontèks totalman ki ta mande fòk ta genyen yon definisyon klè. Paske fòk ou toujou gon, lè w se yon politisyen, lè ou se yon chèf leta, chèf gouvènman, fò w toujou gon sousi de byen prezante sa w ap fè a pou sitwayen yo elve nivo a. Men kesyon sa a w ap pale, nou konnen nou poko la. Non. Nou dwe antre lan yon demach pou vin kreye nasyon an. Se sa. Paske son pwosesis ki fèt, wè, l ale nan sans de bas en haut, de haut en bas. Ò, yo toujou di, gen yon prensip ki di, en matière d'éthique, l'exemple doit venir d'en haut. Men anwo a totalman li menm dezangaje. Wi. Anwo a pa rekonèt li lan anba. Nou gon boujwazi, nou gon elit ekonomik ki konsidere tèt yo, yo fonksyone an flibistye. Yo se yon seri de kontraktyèl ou ta di yo ye lan peyi a. Yo pa gon stake, yo pa gon enterè reyèl lan peyi sa. Kidonk ou wè ou lwen pou ta gon nasyon. Se sa. Konbine avèk yon gwoup de gouvèneman ki pa janm wè tèt yo dans la durée, paske lè Xi Jinping ap deside, l ap deside pou Lachin. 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 Lè Hollande vin an Ayiti, l ap pran desizyon pou l di li pa gen dèt endepandans ankò, l ap peye. Martelly di, m dakò avè w. L ap panse pou Lafrans. Lè Barack Obama ap aji, l ap aji pou lanpi. M gen ap kritike, men m konnen se pou lanpi la l ap aji. Wi. Ou konprann? E se wòl li sa. Se wòl li sa. Wi. Mwen menm avè w, si nou serye an tèt nou, n ap goumen pou nou aji pou Ayiti. E lè w ap aji pou Ayiti a, ou konnen ou gen Lafrans anfas ou, ou gen Letazini anfas ou, ou gen Inyon Ewopeyèn anfas ou, ou gen Kanada anfas ou. Tout moun sa yo, paske yo pa vle w vin defini tèt ou antanke yon sijè. Ou se yon objè. Se yon objè. E gran diferans, hein. Ok? Pa konsekan, bagay sa a, lè w vin ap enskri demach yon politik lan liye sa a, 1, fò w konn kijan pou w fè l avèk anpil ladrès. 2, Fò w konn kijan pou jere tèt ou, pou lènmi an ki deja gentan wè w depi lontan, depi lwen, di, men danje a la, bagay sa a fò n fini avè l. E w a sonje sou Jean Bertrand Aristide, lè misye t ap pale w de Ayiti, bèl, fyè, sesi, sela, bwòdè. Yo di, ki koze sa a? Kot misye pral ak koze sa a? Bagay sa a fò l fini. E pa pou Ayiti sèlman, non. Ke w rele Jean Bertrand Aristide, ke w rele Salvador Allende, ke w rele Jacobo Arbenz, ke w rele Hugo Chavez, kèlkeswa ke w ye a, ou konprann? Yes. W ap gen pwoblèm. E pou yon sèl rezon, hein. Ke w rele Patrice Lumumba, ou gen pwoblèm. Ke w rele Kwame Nkrumah, ou gen pwoblèm. Se sa. Ke w rele Ahmed Sékou Touré, bon, ou gen pi gwo pwoblèm toujou. Ou gen richès nan men w, w ap di blan, ah! Non. Sa, se pou moun yo konprann kesyon sa. Men kiyès ki pral fè l? Konbyen de fwa lan peyi a, gen de emisyon m konn fè avèk lan Vision Magazine avèk Roger. Men, se de enstriman de travay, wi, nan kad yon sosyete k ap chèche wout li, wi, wi. Se sa. Travay sa n ap fè la a, an tèm de demach pou n konstwi yon lòt modèl de sitwayen ayisyen, li gen dwa pa antre dirèkteman jodi a, li di, a bon, jan bagay yo cho la a, sa nèg yo ap pale la jodi a. Men, bagay yo cho a la, nou gen yon randevou nou prèske rate nan men nou, akoz de travay sa pa janm fèt. Paske, ann fè yon ti bak pou n gade chak fwa moman sa yo rive devan nou. Konbyen randevou nou rate? Yo parèt epi yo ale. Sa vle di gen yon pwoblèm. Sa w di an se sa. Se ke ou pa gen mwayen de routyen. Ou pa gen mwayen pou kapab benefisye, pou kapab menm bati sou li. Nan yon sèten sans, se ke chak fwa sitiyasyon sa yo parèt, bagay ki klè avèk sa w ap di a, se ke nou pa pare. Paske nou devan yon moun, anfèt, nou devan dè zennmi ki gen yon volim eksperyans, e nou menm nan katye pa nou, eksperyans nou yo, yo rate, yo kout, yo pa gen dirabilite ladan yo. So, sa vle di ke se sa k fè ke chak fwa ke gen yon sitiyasyon, e se sitiyasyon sa a ki toujou fèt, se kòman bloke l. Kòman? Eskize m, Hans, kontwòl la te ban m yon djòb pou m fè, m bliye sa. Yo di pou m bay piblik la nimewo telefòn pou yo rele a. Nimewo telefòn nan se 347 719 20 35. 347 719 20 35, se nimewo telefòn nou gen dwa rele pou n patisipe lan echanj sa k ap fèt la. 347 719 20 35. 347 719 20 35. Eskize m, Hans, m te koupe flo panse ou. Non, men an reyalite, se ki bagay ki, se kòmsi ou ta di nou nan yon chanpyona foutbòl, pou moun yo kapab byen konprann reyalite sa a. Nou nan chanpyona foutbòl, pa vre? E nan chanpyona foutbòl sa a, chak fwa ke chanpyona a kòmanse, premyèman, w ap fè preparatif, w ap fè tout sa ki nesesè. Men anvan chanpyona a menm atenn pou l rive nan fen li, ou deja ou pa ladan l ankò, ou tonbe. Oubyen ou gen twòp pwoblèm ki fè w pa kapab kontinye. Sa k fè ke anpil fwa yo gade vi imen, anfèt, sa n ap eksperimante, sa k n ap eksperyanse nan vi sosyal nou an, sa k fè ke spò foutbòl la, li ba w yon bagay ki senbolik, men ki apwopriye nan yon sèten sans. Se ke le développement de kapasite yon ekip, se nan kòman li aprann lè l ap pèdi match. Se lè w pèdi yon match pou di, bon, m pèdi match sa a, men sa k fè m pèdi l, m p ap pran kou sa a ankò. So, kesyon k ap diskite la yo, se kòman mete des jalons en place pou ke nou pa kontinye ap fè menm bagay yo, n ap pran menm baf yo, epi nou repedale menm jan. Alò, se tèm nan sa, se tèm ke yo di se Einstein ki di l, se ke ou fè menm bagay yo, ou jwenn menm rezilta yo, men w kontinye fè yo, e sa vle di ke ou pa fin twò byen nan tèt ou. Se kòmsi ou ta di ou fou. So, se reyalite sa m panse ke nou gen devan nou. Si nou pa ka aprann de chak pa ke nou fè. Sitou, jodi a, pou Ayisyen ki ap viv aletranje, ki gen yon entènèt, de mwayen pou yo konekte avèk lòt, de mwayen pou yo fè de rechèch ki te pratikman enposib avan, paske fòk ou ta chita nan yon libreri, fòk ou ta chita ap fè sesi, fòk ou ta chita ap fè sela. Jodi a, sitiyasyon sa a konplètman chanje. Sa vle di ke se sa ki pral chanje an Ayiti tou. Se sa fòk li chanje. Sa yo rele the super highway. Pou pèmèt ke enfòmasyon an, the information age, li atenn chak endividi anndan sosyete sa. So, sa vle di ke nou menm k ap panse a yon lòt sosyete, paske sosyete ayisyèn nan, jan l ye la, jan l konstwi avèk, e jan ke Beliard sot elabore sitou sou relasyon ekonomik ki anndan peyi a. Sa vle di yon klas konpradò, de gran don ki pa reyèlman, nan yon sèten sans dayè, ki, au fur et à mesure, yo prèske, se sa w ta rele yon gwoup ki prèske extinct, paske li prèske fini, paske kapital etranje an ap di yo, ba nou tè a, e tè w la kapab gen bagay ladan l ke yo pa menm konnen, vann nou tè a. Se ki fè ke se klas konpradò sa a, se klas anti-nasyonal sa a. Ant parantèz, li klè tou ke kapitalis ki vin li menm ki atenn estad enperyalis lan, li pa nan afè nasyonal avè w tou. Se nan afè entènasyonal. Paske l bezwen, jan ke Beliard diskite tou e prezante deja, se ke se pou kapital la ap tranche lòt sosyete. Se pou l ap mennen endistri lòt kote, pou l kapab desann, e li konnen ke endistri peyi sa yo poko rive nan yon nivo de devlopman konparatif. So, nan sans sa, se ke moun sa yo kapab pran mwens kòb. An menm tan tou, enben, boomerang effect lan, se ke kounye a li retounen sou klas travayè Ozetazini an, li an konpetisyon avèk Lachin, li an konpetisyon avèk Vyetnam, li an konpetisyon avèk End, e li an konpetisyon avèk de sosyete ki poko an 2015, sou tout devlopman ekonomik yo, epi yo di yo, men, nou pa ka fè anyen pou ou. Paske se sa k fè nou kapab jwenn yon Detroit, sa k fè nou kapab jwenn yon Flint. E ki pi gran, Flint, Michigan, ki pi gran, sa n ta rele, egzanp de fiyasko enperyalis sa a, e pa panse ke sa l fè a, se ke se kreye de, sa n ta rele, de zòn de bidon anndan sosyete an. Hans, eskize m, sa se yon jenosid li ye wi. Se klè. Paske sa k ap fèt la a, se bagay ke w wè jeneralman ki fèt nan tyè monn nan. Se yo mennen l isit. Yo mennen l isit. Sa vle di ke tout moun sa yo, tout timoun yo ki gen lead poisoning, tout timoun sa yo gen brain damage, tout timoun sa yo, moun sa yo, yo malad. Epi, ou pa santi ke lè Obama ap vin pale de 2 ou 3 moun ke, ki tire, 5 moun ki tire, entre guillemets, m pa tande prezidan ameriken an parèt pou l di ke sa a se yon fòm de, se biological warfare. Se yon jenosid li ye. Se ke, epi sa w ap fè, se ke w ap teste popilasyon, w ap teste pou wè limit ke l kapab pran baf sa yo. Ant parantèz, e mesye endyen yo, yo di ke yo menm, y ap pran menm bagay la depi 50 an Ozetazini. Nan tè, yon seri de tè Navajo, yo sibi menm sò. So, se veritab pwoblèm, sa n ta rele enperyalis lan. Sa vle di ke kote ke kòb pwofi an, li, se li menm ki pi enpòtan, se ke akimilasyon kapital la, se li menm ki pi enpòtan, e vi imen an, paske se pwofi kont vi imèn nan. Se pwofi kont life. Se sa k ap diskite la. So, an reyalite, nou nan yon sitiyasyon ki trè grav an Ayiti, paske popilasyon nou an, non, pandan ke n ap di popilasyon sitou aletranje an, pa alawotè de tach ki devan l lan. So, se pou l anpyetre tèt li, pou l wè si l kapab ratrape tèt li. Paske se yon sitiyasyon ki trè difisil pou kominote ayisyèn nan. E li poko konn kote l ye, li pa konn sa k ap pase. Pandansetan, pèp lan li menm, li abou, e l ap di ase. Se ki fè ke, anvan n ale tou, Beliard, m ta renmen ke nou fè yon gade pwen Lunel Jean Baptiste lan, pou n kapab omwen fè ke, paske l te ekri yon nòt depi kèlke semèn la, e kòm nou pa t la, nou pa t ansanm semèn pase an, nou pa t gentan trete li, men m ta renmen trete li. M pa konnen si w vle klotire anvan, epi apre sa, n a retounen, epi n a. Non, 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 vas-y, on va pase sou li pou nou. Li pa anpil tan k rete, non, m ta renmen ou gentan fini. Nan pwen ke, e premyèman, e m kwè ke Lyonel montre ke li pa dakò avèk yon seri de bagay ke nou di, nan sèten sans, e li pa dakò tou, e petèt, li menm, premyèman, li fè parèt ke sosyete ayisyèn nan, pou n di sa, ki pou n souliyen sa, sosyete ayisyèn nan se nan nivo hunters and gatherers, sa vle di, moun ki pratikman se sa yo rele chasè avèk keyi, se tèm sa ke yo defini, men ki ankò ki kapab restren. M ta di ke. De chasè ranmase. Chasè avèk ranmase. Paske se. Gatherers. Gatherers. Gatherers se ranmase vrèman. E nan yon sèten sans, sa ke l ap pale la vini byen avan le développement sociétal a nivo de sa n ta rele sosyete esklavajis lan. Sosyete esklavajis lan kite anpil nan relasyon sa yo dèyè. Sa vle di ke ou vin gen yon popilasyon ki kapab travay pou l pwodui e non pa kote ke se sa gwoup ki rele Hunters and Gatherers lan fè, li pwodui pou fanmi ni. Li pa pwodui pou plis moun. Sosyete ayisyèn nan arive pwodui pou plis ke 40 pousan de popilasyon an. Gen de fwa, pandan de peryòd byen detèmine, li te pwodui pou 70 a 80 pousan popilasyon an. Se ki fè ke sa ki vin rive la a, se ke jodi an li pwodui 35 pousan, se pa le pwoblèm, se pa la kesyon de hunters and gatherers, sa vle di chasè e ranmasè. Se nou depase faz sa a. Anfèt, sosyete ayisyèn nan, pandan byen lontan, se yon sosyete semi-feyodal e ki an deja k ap transfòme l chak jou, akoz de sa ke nou deja mansyone la, avèk de mwatye ki te de sistèm ki te etabli anndan sistèm feyodal la, d'une bò, sou yon bò, sou lòt bò a, se te sa yo te rele yon sosyete ki semi-kolonyal. Sa vle di ke tout entwodiksyon kapitalis anndan sosyete an, li pa òganik. Li odeyò de sosyete an. Sa vle di ke li pa pou ou vre. Si n ap gade trè byen, youn nan bagay ke chinwa yo fè byen vit pou yo pa t kite ke sa fèt, yo itilize de mwayen ke se reverse engineering, sa vle di ke ranvèse teknoloji ke yo pote an, e yo pote de endistri tout bon, konparativman avèk ann Ayiti, se toujou de fòm dendistri de soutretans ki toujou a de ba nivo, ti bwat ke w gen dwa fèmen epi ou disparèt avèk li. So, reyalite ayisyèn nan, li baze sou yon lòt pwoblèm. E pwoblèm ke anpil Ayisyen poko konprann. Alò, Lyonel te mansyone yon lòt aspè ankò, e ke li mansyone ke, paske m pral retounen sou sa a, wi, men li mansyone kòmsi gon nivo endividyalis, men nou ta gen dwa di la menm choz pou sosyete amerikèn nan, ki toujou ap pale de endividyalis li, k ap pale de sitou individual freedom, individual this, individual that, men an reyalite, fòk ou gen yon klas travayè k ap pwodui pou tout moun ki bezwen panse endividyalis yo. Sa vle di ke fòk ou gen yon kolektif ki fè l. So, le pwoblèm ann Ayiti, se pa yon pwoblèm dendividyalis. Se yon pwoblèm ke lè yon sosyete kaba, li pa arive devlope tout sa ke n ap di nan emisyon sa a, men li pa arive devlope sa yo rele yon gouvènman nasyonal. E sa ke Ameriken batay avan tou nan tout Latin Amerik lan, se pa de gouvènman de goch vrèman non, men se son de gouvènman nasyonal. Sa vle di ke de gouvènman ki vle ke sosyete pa yo a, li devlope, sosyete pa yo a pa dwe depann de yon ekstansyon, yo pa vin fè pa de yon ekstènalite de sosyete amerikèn nan. Li pa ka vin tounen sa n ta rele yon nan òbit amerikèn nan, li vin tounen kon yon ti satelit ke yo la, ke yo di w fè tèl bagay, fè sesi, fè sela. Se sa ki fè ke batay ki fèt nan tout Latin Amerik lan, li fèt pou karakteristik nasyonal. Nou poko atenn nivo sa a anndan sosyete ayisyèn nan. So, pou retounen byen vit, youn nan bagay ke anpil moun poko arive konprann tou, Beliard, se ke sosyete ayisyèn nan, si n ap konpare l avèk sa sosyete, se yon sosyete de swisid, sa vle di ke tout sosyete ki fè ke pyebwa se sous de enèji ou, epi Dezyèm sous enèjetik ann Ayiti an, se endividi an. E endividi an reprezante sa ke nou ta rele, sa ke mesye lè y ap pale de enèji Ozetazini, yo di w ke se 0.1 energy, sa vle di 10%. Sa vle di yon machin a lave, 0.5, li gen plis kapasite pou ou, paske lè w mete 0.5, sa vle di ke li mete, ou mete rad ou nan machin nan, nan 30 minit, li ba w rad lan lave, li pa, ou pa t fè okenn egzèsis. Sa ke sosyete ayisyèn nan poko arive jere, se enèji. Sa vle di ke tout sosyete ki ap gade an Afrik yo, dayè ou wè ke pa egzanp, w ap gade yon seri de peyi, Ouganda k ap di gen solar panels, w ap gade Trinidad, eskize m, w ap gade Trinidad gen lwil, men n ap gade Jamayik, n ap gade Costa Rica, n ap gade lòt peyi, paske la gestion d'énergie, sa vle di kapab jere enèji an, se li ki transfòme tout peyi Ewòp yo, paske yo te jwenn sa yo rele cheap oil. Lwil la te 5 kòb, li te 15 santim. Epi se li menm ki vin antre nan endistri, se lwil sa a ki ba ou endistri, se lwil sa a ki ba ou tout kay ki kapab chofe, se lwil sa a ki ba w tout reyalite sa a. Epi l vin ba w gwo endistriyalizasyon sa a ki fè ke machin yo fè travay yo pou ou konparativman avèk lendividi. Ann Ayiti, se lendividi ki fè travay la. Chinwa yo, m bliye, te gen yon videyo konsa ke Chinwa yo montre w yo parèt epi nan 360 è, yo mete yon bilding kanpe. Epi y ap montre w lè yo parèt, se tchoup, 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 se konsa. Se kantite de tan ke pou yon Chinwa e pou l mete yon pou l mete yon edifis kanpe de 40, you know, 40 etaj. Li pa yon pwoblèm. Sa vle di ke fòk tout sosyete ki rete rachitik, yo pa arive jere faktè enèjetik sa a. Yo pa genyen l. E se sa k fè ke yo kenbe yo nan nivo sa a. Yo kenbe yo pou yo pa menm atenn posiblite pou yo jere l. E se sa k fè ke nan sitiyasyon ke nou ye la, tout tan ke nou pa kapab, nou, petèt lwil ap desann, se vre, men tout tan ke nou pa kab arive devlope de sous enèjetik ki miltip jodi a, ke se solèy, ke se sa rele eolyèn, sa vle di van, ke se geothermal, sa vle di ke gen ase de chalè k ap sòti anba tè a. Men tout sa yo, yo mande ke anndan sa n ta rele yon pwogram nasyonal, fòk gon pwogram kote ke pwogram sa li chita sou lasyans. Sa vle di ke gen yon vizyon kote ke Ayisyen an fòk l ap jere syans, fòk li konnen ke men kisa tè la ka pwodui, men ki limitasyon ni, fòk li kapab jere. Dayè, lè n ap gade tout krim ki fèt yo ann Ayiti, Beliard, afè de DNA, afè de forensic science, yo pa, it's inexistant. So, ann Ayiti, sa ki fèt an 1914 a Lond, e ann Angletè, avèk Ozetazini, a New York, kote ke nèg yo kòmanse gade sa yo rele lasyans anndan krim yo, men sa montre w ke de sosyete ki konprann enpòtans devlope lasyans. E pou l fèt ann Ayiti, li p ap fèt avèk oligarchi sa yo, se avèk yon gouvènman nasyonal ki sòti de yon gran mouvman kote ke nou menm, paske jan w sot pale a vrèman, se ke etik lan, moralite an, l ap sòti nan moun ki pi pòv la ann Ayiti, l ap sòti nan pèp lan. Paske se yo menm ki antikò de pwoblematik sa a, se yo ki kapab iminize sosyete a pou l rive nan yon lòt nivo. So ki fè ke nou fini konsa. E ann di tou, Beliard, se ke nou gen kontak avèk de militan ki, anfèt, dominikèn de, ki sòti, dominikèn de, ki sòti de relasyon, anfèt, nasyonalite ayisyèn, e youn an patikilye ki yon gran konbatan, Altagracia Jean Baptiste, ke nou menm nou pral fè tout efò nou pou semèn pwochèn nan pou l ta rejwenn nou, menm pou 15, 20 minit, pou n kòmanse omwen gade kesyon sa a tou, se ki fè ke n ap fini paske m wè ke gen siy k ap fèt la pou nou koupe, pou n di tout moun babay. Mèsi anpil Hans, mèsi tout moun k ap tande nou. Se te emisyon Kafou Lakay, chak vandredi, emisyon, lè emisyon pran chè a, fò nou kanpe. E tout bon bagay fò l gon fen. E bon, definitivman, Hans, fò nou fè plis. An deyò de vandredi a, fò gen lòt refleksyon k ap fèt, menm ofwa nan semèn nan ankò. Mwen dakò, mwen dakò. Mèsi tout moun, mèsi tout moun, e a la pwochèn pou yon lòt edisyon de Kafou Lakay. E n ap di w rete branche, emisyon Yeredon avèk Fanta Kouyaté pral rive la. Se te yon plezi pou nou te genyen w avè nou isi a, nan ACR TV, African Caribbean Radio et Télévision, nan kad emisyon Kafou Lakay. Rete branche, toutalè nou pral tounen avèk emisyon Yeredon. Fanta Kouyaté. Bonswa, babay.